ok. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou ki se kòman pou enpeche moun pirate WhatsApp ou. Kijan pou enpeche moun gen kontwòl WhatsApp ou, ok. W ap ouvè WhatsApp ou, w ap fè sa trè rapid. Ouvè WhatsApp la. Tout WhatsApp gen fonksyon sa m ap montre nou fè a, ok. Tout WhatsApp nèt gen. W ap klike sou 3 ba de rechèch sa k anlè a. W ap klike sou li. WhatsApp ki nan men m nan se yon WhatsApp GB. GB setting nan mwen pa pran, sè m afiche la m pa pran, mwen pran, mwen just li pran paramèt, ki se paramèt tout telefòn, tout telefòn ki gen WhatsApp, ok. Epi w ap pran kont, w ap pran kont, klike sou kont, tout WhatsApp gen kont. Premye a se konfidansyalite, dezyèm se sekirite, twazyèm se verifye an 2 etap. M pa konn ki WhatsApp ki nan men w, gen WhatsApp ki pa ba w an òd jan pa m nan ye a la. Men, sof ke w ap pran verifye an 2 etap. Verifye an 2 etap. Klike sou li. Epi w peze aktive. Kisa w ap aktive a? W ap aktive yon fonksyon ki, lè w ap ouvè WhatsApp ou sou whatever lòt telefòn, kòmsi a nimewo sa, l ap mande w kòd sa ke w ap mete a, se yon kòd w ap mete, yon kòd a 6 grenn chif. Sa vle di ke moun nan ki voye, swa ke l voye yon lyen ba ou, li voye lyen an pou l pirate WhatsApp ou an, depi w klike sou lyen an sèlman, li gentan gen WhatsApp la. Men depi w aktive sa, depi moun nan voye lyen an ba ou, moun nan ou klike sou lyen an, si pa malè ou ta klike sou lyen an, lè WhatsApp pa w la ap ouvè bay moun nan, l ap mande kòd sa w mete a, ok. Si moun nan pa konn kòd la, li p ap ka fè anyen sou li. Men si moun nan konn kòd la, l ap ka fè sa l vle sou kòd la. Kidonk, kòd sa w ap mete a, piga okenn moun konnen l. Ok? Piga okenn moun konn kòd w ap mete a. Moun konnen kòd w ap mete a. Ok? W ap mete whatever kòd ou vle. Sa vle di kòd la ap vin anrejistre sou sim ki nan men w lan. Sou sim ki nan men w lan, kòd la ap vin ye. Ok? Sa vle di, menm ke telefòn ou an ta pèdi kèlkonk, ou ta pèdi WhatsApp la, depi ou ta manke gen sim nan, w ap aktive sou menm sim nan, w ap aktive yon WhatsApp sou menm sim nan, l ap mande w kòd sa, ok? M ap mete yon kòd, n ap fè sa trè rapid. Mete yon kòd. Mete l a 6 chif, ok? Mete l ankò. Mete kòd la ankò. Epi, yo mande m email telefòn mwen, ok? Email telefòn mwen, m gen dwa met email telefòn mwen nòmalman pou si ke mwen ta bliye kòd la, ok? Oubyen tou m gen dwa pase, si m konnen m p ap janm bliye kòd la, m peze pase, yo va ban mwen, ok? Ok, mwen m ap mete email telefòn mwen nòmalman, mete email la, suivant. Mete email la ankò. Epi, tèmine. La, wè, whatever moun ki vle antre sou WhatsApp ou, pirate, l ap mande kòd sa. Mwen al montre w, m ap tounen, telefòn mwen, telefòn nan ap tou mwen, WhatsApp la ap tou mande m kòd la pou l fonksyone. Si se pa sa, li p ap ka fè, wè. Li tou mande m kòd la. Tou mande m kòd la. M met kòd la, e la l ap ban m aksè. Si pa egzanp, ban m eseye mete yon fo kòd pou n wè. Wè, li ban m aksè. Si m ta peze oubliye, wè, li ban m dezaktive. Kisa k fè l ban m dezaktive? Se paske mwen gentan gen email la mwen te mete a. Ok? Email mwen te mete a ki koz mwen ka dezaktive kòd la. Ok? Wè? M dezaktive l paske mwen met email la. Ok? M pral aktive l pou wè. Ok. Aktive. M ap tounen pou wè, m pral met kòd m mete a, aprè lè l ap ban m aksè. Wè, li ban m aksè a WhatsApp la. Se fason pou enpeche moun pirate WhatsApp ou trè fasil. Pa nan pil bagay. Trè, trè, trè fasil. Dayè, depi w te apresye videyo a, bay videyo a yon like. Epi kòmante anba l, epi pa bliye abòne tou. Epi di m kisa w panse de WhatsApp ou an ki nan men w lan, ki pwoblèm li ba ou, kèlkonk kisa w ta renmen fè sou li tou ou pa ka fè l. Pa oze pè di m sa nan kòmantè a, m ap fè yon jan pou m reponn ou trè rapid, ok. Pa bliye, tchaw, à la prochaine.